Nou gen 2 zan n ap fè menm egzèsis. Merci à l'Éternel des armées. Merci au peuple haïtien. Merci aux hommes politiques de ce pays. Merci aux Petro Challengers. Merci aux syndicalistes. Mèsi a elèv lekòl yo. Mèsi avèk inivèsitè yo. Mèsi a medsen yo, tout chan yo, tout nou tout nèt. Pèp ayisyen o gran konplè pou pa gen jalouzi. Mèsi a jounalis konsekan yo, Jean Mona mèsi. Lili mèsi. Ijan mèsi. Mèsi a Radyo Solidarite, Radyo Timoun, Radyo Melodi. Mèsi a Radyo Ibo. Nèks pòm nan, m renmen l anpil wi. Kòman l rele la ankò? M toujou ap bliye non li. Solid. Roody. Mèsi ak Roody. Mèsi Lili. Mèsi Senpati ankò yon fwa. Au nom de la direction générale de RCH 2000, dont je fais office de directeur général, tous mes sympathies, Lili, ak tout radyo, ak tout ekip la. M sonje gon lè m soti yon lèt m te ekri Nasyonzini, e Barbier rele m, li di m, monchè tèks la kòrèk, felisitasyon. M di, se yon pwofesè, li di m, m wè sa, touche yon touch pwofesè. Mèsi, mes sympathies, Barbier, peyi ap sonje w. W ap manke nou nan, w ap manke peyi a nan sektè demokratik la, w ap manke peyi a nan veye sou demokrasi a, e ke pasaj la fèt pou ou o non de Jezi. Mèsi ak tout moun, mèsi ak tout moun k ap goumen nan vil pwovens yo, tout militan andeyò kou Pòtoprens, Zentèn bay la aswè a, bagay la gra, krab la gra. Mèsi ak tout operatè ni nan Zenith, tout ekip Zenith la, Rony Colin mèsi. Jodi a na 144 è ki rete pou Jovenel Moïse enkilpe kite pouvwa a. RCH 2000. Jovenel rete 144 è. Radote pa radote, Jovenel rete 8640 minit. Komès la bese. Rele bare, rele mande antre, vin ede m antre. Jovenel rete 518 400 segond pou l al fè yo kite. Se dènye lendi pou non Jovenel Moïse site kòm prezidan de la Repiblik. Enkilpe. A mwen de 144 è, son kisa l ye Zetrèn si l pa dakò, se dechoukaj l ap ye. Pa bay pongongon, pa bay vòlè, pa bay zenglendou, ou menm ak tout madanm chat ou a, peyi a di nou mèsi. Si w panse w ka fè rèd, y ap boule peyi a sou kou. E ou ka pase tou. Jovenel non pwen li bay jodi a non radòt li te di, li di pou pèp la reveye l, pèp la reveye l deja. Se dechoukaj li ye. Pa gen lòt bagay k ap regle. 2 jou grèv pezib, vandredi swa pèp la ap rilaks, dimanch maten dife tout kote dechoukaj li ye. Mache pran fatra pou n fout dechouke l. Jan w te konstate a minui ke manda palmantè yo fini, selon menm lwa elektoral ki rann ou prezidan enkilpe a, pèp la ap konstate samdi swa pandan n an dirèk a minui, n ap konte lè a pou ou, 11 è 58, 11 è 59, 30 segond, 29 segond, 28 segond, 24 segond, 12 segond, 9 segond, 6 segond, 4 segond, 5 segond, 3 segond, 2 segond, 1 segond, manda Jovenel fini, dechoukaj kòmanse. M pral antre Okap nan moman yo di m anpil moun Okap ap pran bal, Kodada, tout korespondan nou yo rele nou pou Okap Ayisyen. Yo di m nan moman anpil moun Okap ap pran bal, depi maten yo di m USGPN avèk nèg an nwa o sèl, m pa konn si se G9 oubyen ANI, ap tire sou moun Okay, ap tire sou moun Okap. Menm bagay la, menm fatra yo. E nan moman an, yo di m anpil moun ap pran bal Okap, popilasyon kapwaz la ap rele m la o sèl, y ap rele m lontan. Ou konnen m t ap foud talè a m potko vini. Yo di mwen nan moman an moun Okap ap pran bal nan Site Lesko, anpil kout zam ap tire, moun ap pran bal, kiyès k ap tire moun yo, se lapolis yo di m, e nan moman yo di m k ap tire sou moun yo, paske moun k ap ban m enfòmasyon di m se lapolis. Misye san kout nan men yo. Yo goumen pou li. Yo bay nèg yon ti plakèt. 500 goud, yon ti bagay pou, ti bagay manje, ou konprann. 1500 pyès. 1500 pyès. M ap mande avèk Kodada rantre an kontak avè m, nou genyen 2 lòt korespondan tou Okap, nou pral fè kontak avè yo, fòk n antre Okap Osnèl, pandan n ap pale tout bagay, nou pral antre Okap pou nou konnen sa k ap pase, paske nou gen zye nou atè Okap Ayisyen, nou pa kapab jwenn Kodada Osnèl, n ap fè lòt kontak, etsetera, an nou pran ti poz, non, èske nou bezwen pran poz? Non, avan nou pran poz la. Ann ale, ann ale, Osnèl, mwen menm, kite m fè kontak yo. E ou wè dosye kidnaping pitit Jean Baptiste la, nou p ap kite l. Ou konn poukisa nou p ap kite l? Kidnaping nan fè twòp mal a peyi. Nou p ap janm kite l. Ou konprann? Nou p ap janm kite l. Ah wè, ou konnen depi n kòmanse yon bagay, fò n fini l. Nou p ap fini l, ou konprann? N ap kontinye kolekte enfòmasyon yo. E pa kidnaping bebe a. Ban m lanse apèl sa mèt mwen. Nenpòt moun nan chofè moto yo, moun Kafou, moun Tomasen. Kòman Okap ye la? Ki te viv evènman an, voye detay pou mwen sou 31 30 92 54 la. Yon SMS, yon WhatsApp, voye detay pou mwen. 31 30 92 54. E nou menm tou nou pral fè ti ankèt pa nou atè a. Ou konprann? Paske nou pa. Ok, Osèl, yo fèk ban m enfòmasyon, se BSAP ki rantre. Yo di m se pa lapolis, se BSAP k ap tire. M gentan Okap deja wi. Se BSAP k ap tire nan Site Lesko. Paske Site Lesko, moun yo respekte grèv la 100 pou 100. Jovenel mete BSAP nan moman an, e ZN prepare son nèg BSAP yo mwen, Jovenel di nèg BSAP yo si yo pa sòti, Jovenel, e yo fèk wè m gen telefòn mwen nan zòrèy mwen pandan m ap pale avèk, se BSAP, se pa lapolis, ok, e Okap di m se, Okap di m, Osèl, se BSAP se pa lapolis. Se BSAP k ap tire yo. E pa lapolis. Mwen ye. Ok. Gen moun ki pa egzanp lòt bò pon ki pran katouch nan dèyè. Ok. Ok. Men fè l pale mèt Morin. Non, li an dirèk la avè nou. Ok. Sa vle di nan moman an, moun yo te twonpe dinifòm, se BSAP ki debake la k ap met bal. Se BSAP k ap fè zafè sa a, mèt Morin. Se BSAP k ap tire moun. Plizyè moun gentan pran bal nan Site Lesko. Wi. Ok. Mèsi bokou. Nèg yo ap tire la, Nèg ap tire toujou nan moman. Wi. Ok, sa vle di tout popilasyon anndan kay, BSAP ap mache tire sou. BSAP k ap opere. E BSAP k ap opere nan lari Okap Ayisyen nan Site Lesko. Ou konprann, paske popilasyon an ap voye boutèy pou fè respekte bagay yo. Nèg BSAP yo menm yo e pa gen pwoblèm mèt Morin. Mèsi. E Osèl, nou gentan rive Okap, sa vle di nan moman an, tout kote, nan moman an, se BSAP k ap tiye moun, Jovenel voye BSAP al tiye moun, li menm avèk Ardouin Zéphirin, e ou konnen se frè Jovenel la ki kowòdonatè nasyonal BSAP, e misye voye moun al tiye, e BSAP al tiye moun yo nan Site Lesko, nan moman n ap pale. Talè, talè. E moun ki ap swiv mwen la. Kodada! Tande emisyon an, talè, Morin. E, wi, n ap tou antre a Kodada. Voye, Kodada sou liy nan. Kodada, ou an dirèk avè nou, kòman Okap ye la, repòtè nou depi Okap? Bonswa mèt Morin, bonswa tout oditè RCH yo, bonswa mèt Osnel. E mwen Site Lesko aktyèlman mèt Morin, mwen Site Lesko, mwen twouve m nan kote pwofesyonèl la la aktyèlman. E m pa konn de ki kote zanmi an ap pale, men pou Site Lesko kounye a la pa gen anyen, absoliman anyen, sof ke ou konnen tout moun pran, tout moun sere, e men pou sa ki gen a wè a Lafransèt, Lafransèt maten tankou jan n te pale sou radyo a, nou te abouti ke nou te pran yon katouch, nou ka ansent. pase pou nou Kodada, paske sous nou genyen an k ba nou la k sot pale a la, li atè a, paske m pa konn kote w ye nan site Lesko, men pi devan an yo di m, m pral rele w, m pral di w sa apa, paske m pa vle site non moun nan paske li pa repòtè menm jan avè ou, se yon politisyen li ye, men kote li a gen tire e toujou se anndan site Lesko. M ap ba w, fò m di w, 6 è 30 talè a la, yon moun sot pran yon katouch ankò sou Pon Nèf. Pon Nèf, lè w ap gen pou pran Samari, se Pon Nèf ou sot pou lè nou sòti vil la, se nou sòti vil la. E kiyès ki ba l katouch sa, moun sa? E nou pa ka di ki moun paske li te fè nwa, nou sèlman tande detonasyon an, epi kèk segond pita nou wè yon moun sou pon an lopital, se moun dam nan rele Annie Etienne, k pran katouch la, Annie Etienne. A 6 è 30. 6 è 30 lan talè a. Pwogrese pou nou Kodada pou n ka rantre anndan kè Site Lesko paske gen enfòmasyon k ap evolye anndan Site Lesko. Mèsi. Paske se konsa l ye. Kodada nan pwèl devan, se dèyè bal ap pete a. Se vre, avan nou fon ti soufle, ban mwen rapidman raple moun yo, moun Kafou k ap tande m la, moun Tomasen, depi si w vle pale, ou te, ou t ap viv evènman an, ou konprann, ou te temwen, ou t ap viv evènman an, ou mèt jis voye yon SMS ban mwen di m ou ta renmen pale, ou t ap viv evènman an, ou ta renmen pale. Alò, ou wè pandan kòmsi yo ekate nou, nou menm popilasyon, nou menm motà yo, ebyen, nou menm nan RCH, nou menm nan Brasserie Lide, nou p ap ekate nou, nou menm, ou konprann? Avè nou n ap pale, paske nou t ap viv evènman an, ou konprann? Ekri m sou 31 30 92 54 la, ou konprann, di m kòman bagay yo te ye. E si n ap pran presyon tou, si n ap sibi presyon, fè m konnen, ou konprann, pou n kapab denonse sa.